Salut tout moun, se Josie. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, jan nou kapab wè l nan tit lan. Avan m ale pi lwen, m ap di yon gran mèsi a tout moun ki deja abòne sou chanèl lan, ou menm ki toujou ap gade videyo m yo, ki poko abòne, ki poko pataje l pou fè yon lòt zanmi w retwouve chanèl si enteresan sa, m ap di w ma chérie ou mèt fè l ou p ap regrèt. M sonje ke m potko aktiv sou YouTube lè sa m te mete ke m te di kòmsi nou ka poze m kesyon m ap reponn nou. Valè moun mwen te jwenn ki te poze m kesyon an li pa t anpil. Donk mwen te jis give up. Epi mwen te vin mete sou stati WhatsApp mwen ansanm avèk Instagram mwen. E se lè sa m te jwenn moun ki te poze m kesyon. Mwen di bon, si ke premye fwa m te jwenn kesyon se mwen ki pa t reponn yo paske yo pa t anpil e yo pa t twò enteresan. M vin jwenn tout sa yo. Men pa kont gen moun ki poze m kesyon plizyè fwa. M vin jwenn tout sa yo, m di konsa, l ap enpòtan pou m pote repons ban nou jodi a. Jan nou kapab gade l la, m avèk yon kanè sekrè nan men m. Men ni. Yon kanè sekrè. Donk, moun ki ban m kanè sa a, li se premye moun ki toujou ap gade videyo m. M swiv sa menm. A chak videyo m poste, se li ki toujou gade l an premye. Paske m pa konnen si e lè m pral gade l, li toujou konnen. Li toujou gade videyo m an premye. Donk, mwen chwazi, m te ka repòte yo nan nenpòt lòt bagay pou m vin di nou. Mwen chwazi repòte l nan kanè sa, se jis pou m mete l an valè, pou m fè l santi ke mwen ba l, mwen bay sa l ban mwen an enpòtans. Jan nou wè tit lan di nou l deja, timoun kesyon yo anpil. Men pa kont, mwen pran 15 nan yo, se pou ke videyo a ka pa twò long. Men, men m panse ke nan nenpòt longè ke l ta ye, n ap reziye nou pou n tande l paske se nou menm ki poze m kesyon. E ke m vin reponn nou. Deja m ap di nou pran ti chèz nou, chita, pran ti mayi pòpkòn nou pou n tande Josie k pral dyaloge ansanm avèk nou. Ok, premye kesyon an, gon moun ki te mande m ki laj mwen. Ki laj mwen? M ap di w trè byen ma chérie, mwen genyen 19 an. Èske w gen pitit? Non, mwen pa gen pitit. A ki pwodui ou sèvi? Bon, m pa konn kisa k pouse moun nan pou l poze m kesyon sa a, men pa kont, m ap reponn ou kanmenm. Mwen sèvi a tout sa m jwenn. Whatever sa m jwenn, m sèvi ansanm avèk li. Men pa kont, mwen te genyen 2 pwodui ke m te plis souvan itilize. Se te, pou kounya a, mwen rete avèk yon sèl la, men l te 2. Se te Claris ansanm avèk Alec. Men pa kont, lè m sèvi ansanm avèk pwodui Alec, li ban m yon amerikèn ki twòp pou mwen. Mwen pa renmen l e mwen menm timoun se ayisyèn mwen ye. Epi mwen vin eseye Claris lan, lè m gade m wè Claris la bon, se vre li ban m yon ti amerikèn kon ti jan rabi ki vin parèt sou ayisyen, men kanmenm se ayisyèn mwen ye, mwen oblije kenbe l timoun paske fòk mwen aksepte avè l, vle ou pa, se ayisyèn mwen ye. Gon moun ki di m konsa, èske w vilgè? Cool. Wi, mwen cool, mwen cool. Pou vilgè, mwen pa vilgè timoun. Se jis yon chanèl kreyòl ke mwen genyen. M jis pale kreyòl ansanm avèk nou, m pa wè rezon pou m t al nan kòmsi nan bwode. Dayè se yon chanèl kreyòl ke m genyen. Se kreyòl pou m pale ansanm avèk nou pou n konnen. Aprè sa, gon moun ki di m, èske yon moun sipoze dakò ak tout sa ou di l? Non. Paske mwen menm m pa janm dakò ak tout sa moun di m. Se vre moun nan ap di m bagay lan, ap gon chita pale, ap gon antant. Paske ou di m sa, m pa ka al kouri obeyi san konprann. M sipoze pran sans sa w di m nan e m sipoze konnen tou pou ki rezon w di m pa fè tèl bagay, pou ki rezon w pa fè sesi. Mwen menm li pa konsa bò kote pa m. M pa dakò ak tout sa moun di m. Like, m pa ka vle pou yon moun dakò ak tout sa m di l. Moun nan, chak moun gen dwa dopinyon pa yo. Moun nan gen dwa l pou l di men kisa l vle ak men kisa l pa vle. Ok. Apre sa, gon moun ki te di m konsa, èske w vyèj? M pa konn kisa k fè moun nan poze m kesyon sa a. M pa konnen timoun, men m ap reponn nou. Wi, mwen vyèj. Paske m sonje mwa mas ki sot pase a la, m te pèdi vijinite m. Manman m kale m timoun, li bat mwen anpil, li bat mwen, li bat mwen, li kale m, li kale m, li kale m, li di m konsa ke li twò bonè. A 19 an daj, m pa ta ko sipoze pèdi matmwazèl V. Manmi m bat mwen timoun, li kale m, li kale m. Timoun, se nou menm ki mande m, nou sipoze chita pou n tande sa m pral di a, e nou sipoze kòmsi satisfè a sa m di nou an tou, paske se paske nou bezwen konnen ki fè nou mande m. Mwen te fè 3 mwa ap kouri machin, 2 mwa ap kouri moto, 1 mwa ap mache apye. Tout mwa sa m di nou, lajounen kou lannwit, wi, pa t gen lajounen pou mwen, pa t gen lannwit pou mwen, timoun. M fè 3 mwa ap kouri machin, lajounen kou lannwit. 2 mwa ap kouri moto, lajounen kou lannwit, 1 mwa ap mache apye, lajounen kou lannwit, avan m te resi jwenn li. E m te rejwenn vijinite m ankò, m te pote l tounen bay manman m. Si w pran nan pawòl sa a, konnen w pa renmen m vre. Non timoun, m pa vyèj. M p ap ban nou manti, m pa vyèj. M pèdi vijinite mwad mas ki sot pase an la, m pa vyèj. Gon moun ki te di m ki vil natal ou. À vrai dire, mwen menm mwen se fanm Pòtoprens natif natal. Men pa kont, manman m se moun Tigwav, li soti Lèpalm. M pa bezwen di nou moun ki bò papa m ye paske se pa enpòtan. E deja ke m pa gen papa timoun, m pa bezwen di nou sa. Ok. Gon moun ki te di m konsa, èske m renmen fè lanmou? Bon, m pa konnen pou ki rezon moun nan poze m kesyon sa. Èske se pou bouch mwen? Oubyen tou m pa konnen timoun. M pa konnen vrè rezon kesyon sa. Men pa kont, m ap reponn ou. Se pa renmen m renmen fè lanmou sèlman cheri. Mwen se lanmou, ok? Gade nan zye m w ap wè lanmou. Gad sou po m w ap wè lanmou. Gad nan bouch mwen w ap wè lanmou. Kidonk, Josie pa renmen fè lanmou sèlman. Josie se lanmou. Se mwen k kreye lanmou timoun se mwen se lanmou. Ok. Gon moun ki te di m konsa ke, èske w al lekòl? Of course ma chérie. Wi m al lekòl. Wi m al lekòl. Depi w gade m tou ou deja wè se yon moun edike ke m ye. E si m t al lekòl tou m pa t ap janm kòmsi gen chans pou m vin chita la pale ansanm avèk ou paske si m pa al lekòl sa m t ap gen pou m vin di ansanm avèk ou. Èske si tou m pa t al lekòl ou t ap pran tan w kòmsi nan chita vin tande m? Non! Wi timoun m al lekòl. Dayè m se yon bèl timoun, m sipoze edike. Lè ke m rive yon kote pou tout moun ap pale mwen menm pou m ka pale tou. Pou m pa ret bèbè. M al lekòl ma chérie. Gon moun ki di m ki nivo m. Bon, m pa konprann nan ki sans, m pa konn nan ki sans ou te mande m ki nivo m. Men, si se nan nivo kòmsi edikasyon m, gras a Dye mèsi mwen tèmine etid klasik mwen e mwen nan fakilte UNASMO. M pa oblije di w kisa m ap etidye. Ah wè. Gon lòt moun ki te mande m, èske ou al lekòl? M reponn kesyon sa deja. Wi, m reponn kesyon sa deja. Gon moun ki di m, èske w konn al legliz? Of course, ma chérie, wi m konn al legliz. Wi, m al legliz. Bondye soti twò, kòmsi Bondye pran m twò ba pou l mete m nan nivo kote m ye jounen jodi a la. Li fè twòp gwo mèvèy nan lavi m, timoun, jounen jodi a pou m pa ta di Bondye mèsi. Pou m pa ta. E si se pa al legliz, e pa ale sèlman m al legliz, sa k pi enpòtan m fè l deja, se remèt Bondye lavi m, aksepte l kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen fè l deja. E ou menm kounye a k ap gade videyo m nan, ki fin abòne, ki fin like, ki fin kite yon kòmantè pou mwen, si ke w poko fè sa, m konseye w al fè l, ou p ap regrèt. Se pi bon chwa ou te ka fè nan vi w. Gon moun ki di m, pi gwo defo m. Bon timoun de tout franchiz, pi gwo defo m, Josie enpasyant. Gon lòt moun ankò ki di m konsa, pouki ou selibatè? M konn pou ki rezon w poze m kesyon sa, se paske m te lage 2 videyo deja sou chanèl lan kote ke m montre nou m ap enjoy vi selibatè mwen. Ban m di nou byen timoun. Sèt kòmsi vi selibatè lan, e pa tout moun k ap chwazi mennen l, paske li bèl lè ke w gon moun bò kote w, li bèl lè ke w gon moun k ap ede w an bòn e di fòm. Li trè bèl. And then, sa pa ka pouse m tou mwen menm pou m al kouri kòmsi al angaje m, ou di mwens pran yon stati ki twòp pou mwen, san ke m poko prèt. Jan ke m ap di nou an, Josie selibatè e li enjoy vi selibatè li, paske m chaje lanmou lakay mwen. M pa di ke si m jwenn yon moun, m pa di ke si m jwenn yon moun, kòmsi si sou wout mwen, mwen rankontre yon moun, m p ap degaje m pou m met tèt mwen ansanm avèk li, pou m fè yon vi, paske lè ke w renmen, se paske w gon objektif, ou gon detèminasyon. M pa di ke si m jwenn yon moun, m p ap pran l, non, se pa sa, paske m sipoze jwenn yon moun nan vi m pou m kontinye wout lan ansanm avèk li. Deja timoun, si m jwenn yon moun, m ap fè l. M pa pral sipliye yon gason pou l ban m lanmou. M pa pral sipliye yon gason pou l ban m lanmou. E pa ke tou si m jwenn li tou, m p ap pran l. Wi, men kòmsi m pa pral kouri al presipite di wi ke m bezwen yon moun pou ban m lanmou. Fòk m jwenn yon moun pou ban m lanmou. M ap jis poze san m. Lè ke m jwenn moun nan, epi m ap pataje lanmou ke m genyen nan kè m pou li an, a jamè. E nou pa bezwen enkyete nou. Josiana enjoy vi selibatè li. Li enjoy li. Paske fòk ou ka, I mean, fòk ou ka erez lè ke ou pou kò w, avan ke ou erez lè ke ou ansanm avèk yon moun. Paske si ke ou pou kont ou, ou pa erez. Lè ke ou ansanm avèk yon moun, ou p ap janm erez. Se pa paske m di moun nan p ap pote lajwa pou ou. Wi, l ap pote jwa pou ou, men pa kont, lè ke ou ansanm avèk yon moun, se yon gran diferans. Paske gen de defo ou genyen, se kounye a pou kòmanse retire yo nan ou menm. Paske lè w vin kontre moun nan, li pa pral konfòme w an bòn e di fòm, se jis l ap vini pou vin pataje ansanm avèk ou, paske yon moun tankou w pa ta ka pa gen yon kòmansman. Sa vle di l ap vini pou l vin fè yon fen ansanm avèk ou. De tout fason, pa enkyete nou timoun, mwen enjoy vi selibatè mwen. M te nimewote kesyon yo, m te nimewote yo. Alò m fin ekri yo e m nimewote yo tou, men pa kont genlè genyen mwen mete plizyè fwa paske lè m ap chèche nan sa la, mwen pa wè, paske lè m ap chèche nan sa la, m wè genyen ki yon ti jan parèt plizyè fwa. Ok. Gon moun ki di, ki stil, bon, ki stil sa? Se vre m kòmanse di nou m ap kite kesyon sa kòm dènye kesyon pou m reponn. Paske m sispèk l ap enterese anpil nan nou. Ok, timoun. Kesyon sa a, se yon mesye marye ki te poze m li. Paske li t ap pale ansanm avèk mwen epi ke m di l konsa, si ke m pa t konn stati l, ok. Mwen konnen l deja, m konnen ke l marye, donk m pa annafè ansanm avèk moun ki marye. Epi l te di m konsa ke, èske sa poko rive m pou m renmen ansanm avèk yon mesye marye? Se kesyon sa l te poze m. E, m pa konnen si w ap gade videyo sa la oubyen tou si w p ap gade l, m ap pataje l ba ou pou w ka vin gade l. Wi, sa te rive m yon sèl fwa, men pa kont m pa t konnen. E lè m te vin arive konnen an tou, m te oblije bay vag. E nou menm timoun k ap gade videyo m yo la, m pa konseye nou al kòmsi renmen ansanm avèk yon mesye marye. Paske gen de vi ki p ap pou nou, nou p ap erez vrèman. Se dènye okazyon n ap toujou ye. Lè m pale w de dènye okazyon, sòti w ansanm avèk moun sa l ap toujou pwograme. Ou p ap ka annik pran telefòn ou pou w rele moun nan pou w di l ke w bezwen l rapid vit pou l rive sou ou. Non, li gen madanm, se fanm deyò w ye deja. E menm si ou ta vin arive tonbe ansent pou moun sa, ou p ap janm erez vrèman. Ou p ap erez. Timoun ou yo p ap grandi byen, yo p ap gen yon bèl avni. Paske, deja l marye, se sof si madanm ni ta vin mouri pou l ta vin remarye ansanm avèk ou, li p ap ka remarye ansanm avèk ou. Sa vle di se fanm deyò w ap toujou ye. W ap toujou gen papa pitit, ou p ap gen mari. Ou ka vin gen mari wi, si ke w jwenn yon lòt moun ou fè vi w ansanm avèk li. Men moun sa, li p ap ka mari w paske li gentan gen madanm deja. Konsèy m ap ban nou timoun, pa janm al afwonte nou, pa janm al entegre nou nan yon lanmou ki se avèk yon mesye marye. Alò, m p ap pale pou moun kòmsi ki ansanm avèk yon moun ki gon bagay y ap defann kòmsi yo gon enterè y ap jere. La m pa vin melanje biznis a santiman. M ap pale pou moun ki nan kontak mwen kòmsi ki ka bezwen konsèy, se pou yo m ap pale. M pa vin pale pou moun kòmsi ki gon bagay y ap eksplwate. Yon moun malgre l konnen ke li pa bèt men l toujou ap chwazi pa ensten. M pa vin pale pou moun konsa. Donk si ke se biznis ou w ap jere, kontinye jere biznis ou ma jolie. M pa vin melanje biznis ak santiman jan ke m di w li an. M ap bay konsèy pou moun ki vle, ok? Nou menm k ap gade videyo m yo la ki ta renmen bon konsèy, sèlman m ap di nou pa janm al antre nan relasyon avèk yon mesye marye. Paske ou p ap erez vrèman. Ok, 15èm e dènyè kesyon. Gen yon moun ki di m konsa, ki stil de gason ke m renmen? M sonje, sa k fè moun nan poze m kesyon sa a? M sonje ke m te mete yon estati. M pa sonje kisa m te mete non. Epi, m pa sonje raple m kisa m te mete avan. M pa vle ban nou manti timoun. Epi moun nan te di m konsa ke, oh, ou dwòl. Epi m vin mete yon lòt estati ankò, m di ke m pa dwòl non, m jis pa renmen nenpòt moun. Se sa k fè li poze m kesyon ki stil de gason ke m renmen. Ok, m ap reponn nou. Josiana renmen gason ki entansyone, Josiana renmen gason ki djentlemen. An rezime, al gade mizik J'aime les gentlemen nan, epi n ap wè ki stil de gason ke Josiana renmen. Dakò, se tout sa ke mwen te pote pou nou. Timoun, m ap di nou, aprann gen sens de l'humour lakay nou. Aprann genyen sens de l'humour lakay nou. Oh, gon dènye kesyon, gon kesyon m t ap bliye, timoun. Gon kesyon m t ap bliye. M manke bliye kesyon. Oh, men m pa wè l. Kounye a m sonje m bliye l, paske m sonje tout. Kounye a m wè m bliye l, men m poko rive, m poko wè l, timoun. Ok. Gon moun ki te di m, èske m pa konn fache? Li te di m, èske m pa konn fache? Of course, ma chérie. Kòman pou m ta fè pa konn fache? Tout moun konn fache. La seule chose, chak moun manifeste emosyon yo de manière différente. Tout moun konn fache. Sa fè m ap tou pwofite di nou, pa janm ke di konsa ke ou konn entèl, ou konn entèl. Non. Ou konn yon pati de entèl, ou pa konn entèl vreman. Paske, ou mèt te fè vi w ansanm avèk yon moun, ou mèt depi lè w te bebe pou te leve ansanm avèk. Ou arive vin renmen ansanm avèk li, nou fiyanse, nou marye, n ap viv ansanm, moun nan vin mouri pa janm di w te konn entèl. Paske a chak sitiyasyon ki prezante, l ap aji de manière différente. Pa janm di ke w konn entèl. Wi ma chérie, m konn fache, men pa kont, a moun m fache a, se li menm sèlman k ap konnen m fache. M espere ke w konprann paske w gran timoun. Chak moun manifeste emosyon yo de manière différente. Donk, pa al kouri di konsa ke, ah, m konn entèl, entèl p ap janm sesi, entèl p ap janm sela. Non, pa kouri di sa. Pa kouri di sa. Jan m ap di nou ankò, m ap remèsye, m ap remèsye moun ki te fè m favè ti kanè sa. W ap gade videyo a la, ou konnen m pa bezwen, m pa bezwen fè pèsonalite. M ap di w yon gran mèsi e m espere ke w apresye sa par le fait que Josiana mete w an valè pou tout fan li yo wè ke li apresye tout sa moun ba li. M toujou gade gwo sa moun ban mwen jan m ap redi nou l ankò deja timoun, paske m pa konn ki sakrifis li fè pou l jwenn li pou l ban mwen. Ok timoun, se te tout videyo ke m te gen pou nou. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bye!